Bèl yo vin kay ou, w ap frape nèg la. Sa gen la, se pa? Woy. Sa gen la, ti jèn? Kòman sa ye la? Ah, nou pa bon. Kote w vini mete yon ti lajan kote la, wi menm? Kote m vini? Tcheke, tcheke Sondy monchè. Ah monchè, ki Sondy w ap pale m la deja? Sondy di la ou vann kou la Sondy nèg. Non monchè, tcheke misye. Ah monchè. Kenenpòt bagay n ap jere sa. Ou pa ou konnen m p ap jere non monchè. Monchè, pou ki bon. Bon baw. Mwen zanmi n ap jere tout bagay epi n ap pran ti kòb a mawozo a si gen nèg. Depi w di. Jan w pale la deja gen bagay. Depi bon m ap rache l kanmenm. Paske se nèg ki renmen ti bèy. E sa n ap fè? E sa n ap fè? Nèg ki renmen ti bèy bò kò yo. E sa n ap fè? Non, n ap tcheke misye. Ou konprann sa m di w la? Lè tcheke misye, o misye ka vin kote m, ou konprann sa m di w la? Depi misye gen pou l vin kote m la, kenenpòt bagay tonbe bon. Ou konprann sa m di w la? E nèg ki renmen bòkò wi! M sezi. Men depi m di misye, bay ti priyè, bagay, bon grann mwen, bagay sa yo, e kote m sot nan bò lakou. Baw! E lè l ap tou rete la, sòti. Non, non, rete la. Anben, fò n avè serye, fò n avè serye, monchè. Ah, ok. Li pa manti vre. Ebyen n ap pale talè tande. Ok, ou cho konsa. Nan la. Moun k ap frape konsa. Wi, wi, wi. Oh. Wi, wi. Oh. Gen la TJ. Dat m ap tann ou menn. Mwen pa gen afè nan pou mwen non menn. Kote Black Haïtien menm? Black Haïtien, misye pa la non. Ah ok ok. Mwen pa m kouche lakay la men kounya m wè mwen apèl Marco men m pat la men m ta e m ta fè yon bagay men kounya m di banm rive kote w la men sa k gen menm frè? Poze poze atis. Men m gon ti pwoblèm la men sa m di w la. M gon ti pwoblèm kòb, ou konn sa m di w la. Yo mwen m pa konn Si son maladi t vini konsa papa. Mwen m tèlman razè frèm ah anfen. Ou janm pa razè? Yo pa gon goud menm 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 non baz. Ou pa gon goud menm menm menm? Anyen baz m pa gen anyen nèg. Yo depi avan yè m pa manje menm non. Pèso m pa gen sou mwen menm. Non ou pa gen, kòm ou pa gen. Mwen menm grann mwen te banm yon priyè. Fè souke tèt ou. Grann te baw priyè, ki priyè grann te baw konsa menm? Men kòm ou pa gen kòb, kòm ou pa gen kòb, si w te gen kòb, ou tap banm nou mete atè a pou epi pou m fè kòb vini. Non monchè ou pa ka fèl san, ou ka fèl san kòb baz. Kijan m ap fè san kòb? Ou pa konnen fò w kòmanse depi anba pou rive anlè? Ah ok men tan kòm la konbyen kòb konsa ou tap gen bezwen? Non kòm ou pa gen m pa konn. Men. Talè banm bat pòch mwen si m pa jwenn yon ti goud men paske talè a m tap vini an m te jwenn yon ti goud nwa m te jwenn atè a men banm gade. Ou pa gen, ou pa gen. Yon ti goud. Wè ti goud sèlman m gen. Ti goud? Tan kòm la menm, lè w met kòb. Ti goud sa, ti goud la, Tan kòm la menm, lè w met kòb. Ti goud sa, ti goud la, lè w met kòb la atè a. Ou visye menn, ou visye menn, ou visye menn. Non, kòb sa la, li la wè fon pakèt kòb la wi. Yon pakèt, yon pakèt. Men fòk wè, fòk wè, premyeman, depi w doute nan priyè a, Depi w doute nan priyè a. Monchè, pa lwen men depi priyè a ou panse priyè a bon baz. Kòm 20 goud la ou di l ap mennen yon pakèt kòb baz. Oh Lord! Oh Lord! Gade pou wè bon. Oh! Talè, genlè nan dòmi m ye la menm. Poze, poze, poze. Kisa menm? Poze. Wè, ou ta renmen li plis toujou. Yo, talè. M pral, m pral. Ou ta renmen plis toujou. Wi, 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 nèg. Men ou di m ou pa gen kòb. Non monchè, okipe w. Manman m te ban m yon kòb pou m te bay matant mwen. M pral jwenn sa w, m ap mete sou li men. M ka fè kòb. Lajan ap vin pi plis. Ya pa gen pwoblèm baz. Men fò w kwè. Non m kwè monchè, pa fè sa monchè. Aye, aye kòb e manman m bay la. Ou pa bezwen konnen, mwen se plis m ap fè plis. Anben ok, pa gen pwoblèm baz. Fò w kwè wi. Wi m kwè monchè. Kisa menm? Lajan. Non, yo, talè. M pral fè grann ou pa ka kontwole kò baz. M te gon lòt 100 goud ankò. Tonton m te bay, te ban m bay yon kouzin li pou li. Tande baz. Nou pral fè grann ou pa ka kontwole kò. Ou pa bezwen okipe w menm ti valiz sa w mete tout se kòb. E pa manti. Ban m, si m mete ti valiz la, l ap rale kòb. L ap rale kòb tou. L ap rale. Senpleman baz si mwen m gen kouto sou mwen. Pa rale paske ou konnen gen de lajan ou pa ka pote nan men w konsa sa e gen anndan valiz paske la pral vin anpil. Ya. Nan sa m di w la. Oh, wa, jou m ap manje, m ap bay anpil kòb. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Kisa? Sa w di m la menm? Gade kòb. Poze w, poze w. Sa se, n ap fè yon lòt priyè ankò? Non, priyè sa n ap fè a, priyè sa n ap fè a, sa se pou nou beni kòb la. Pou nou beni kòb la? Pou nou beni, pou nou leve. Ou konprann sa m di w la? Non, nou pa fè priyè ankò, monchè. Non, non, non. Oh, ebyen se priyè a ou menm yo te bay li. Mwen menm k ap fè yon priyè. Men si dyab la vini pran kòb la. Sètènman m gen kouto sou mwen, baz. Ou gen kouto. Anben, ok, ann ale. M doute pou doute. Non, m pa doute, non, m pa doute. Ou pa gen dwa rale okenn bagay, osinon dyab la ap manje w. Yo, pa gon lide ki di m fè ankò non, men. Pa gon lide ki di w fè? Ebyen, si w ale l ap detounen nan men w wi. Depi w pran l, w ap gade, w ap rive, w ap chèche lajan, w p ap ka wè lajan. Se ke fè beni. Ou wè sa m di w la? Dakò, pa gen pwoblèm. Bon, mwen yo bay w rezon, hein? Anben, ok, ann ale. Oh, Sen Jak Majè, ou ki mache prese, ou ki mache prese, m bezwen w prese, m bezwen wè w, m bezwen wè w, m bezwen leve prese. Ay. Ha! Oh. Ou pa t wè non. Kaka sa. Ou pa t wè. Yo, ki kaka sa ou fè la menm? Ou pa t wè. Kòman m pa t wè a menm? Ki kaka sa misye menm? Trankilize w.